Ey, bann blogè tèt chat. Kote n te konn jwenn enfòmasyon ke yo depòte yon black, kounye a se Ayiti l ye, l ap this, l ap that. Kote n te konn jwenn bagay sa yo? Mezanmi la n pa wont? Nou wè videyo l la? Ban m montre. Bonswa tout moun kòman nou ye non pam se Blue Don Diego Lauzin plis rekoni sou non Young Black. Nan tou dènye mwa yo jan nou te ka wèl sou rezo a te gen anpil polemik sou nonm yon kanpay tèt chaje e m menm pran prizon pou de seri bagay m pa konnen m te fè e mwen menm mwen pap janm fè yo nan lavim men videyo sa m pa vini ni pou m jistifye ni pou m di non wi sèl sa m konnen gen yon Bondye nan syèl la ki pap janm kite pitit gason l wont menm nan pi move moman. Video sa m fèl nan bi pou m remèsye nou, pou m di nou mèsi anpil. Mèsi avèk nou menm ki te kanpe avèm depi 2018 pou jis 2025, nou wè tout pwosesis mwen, nou wè tout kanpay pou denigre m kote yo menm itilize moun pwòch mwen, kote yap di m son vòlè, m son scammer, m leve men sou fi, m fè sa, m fè sa. Men nou menm nou still kanpe avèm paske nou wè, nou pa rekonèt mwen, men nou wè enèji ke mwen menm mwen transmèt la, tout sa mwen menm map pale avè nou, gen de bagay mwen pap fè. E prèv la gran, si ke mwen menm mwen te leve men sou fi, mwen te vòlè, mwen te scammer, kounye a la m tap nan prizon, m tap still nan prizon. Bon wè sitou pou scammer a menm, depi ke w nan bagay sa, ou tou sou sistèm nan. Otomatikman ou antre nan prizon pou yon ti dosye, ou gen dwa pral libere pou dosye sa, men y ap kenbe w pou lòt la. Pa bliye, ou nan yon peyi ki rele Etazini. Nenpòt sa w fè. Menm atò, wè sa m ap di a la, sa k ap sòti nan bouch mwen an la, gon bagay k ap rejistre l. Menm yon ti wòch ou leve, gouvènman gentan konnen. Se sa k fè, se yon peyi fòk yon moun mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. E mwen menm, mwen te gentan konn sa, se sa k fè gen de bagay, m pa t met tèt mwen ladan yo e m p ap janm mete tèt mwen. M p ap ba nou manti, kanpay yo te fè a, li atenn objektif li. Li te atenn objektif li laverite, ki se denigre m e fè m pran prizon pou premye fwa nan lavi m, fè m pran minòt pou premye fwa nan lavi m, fè m pale avèk polis pou premye fwa nan lavi m. Men m te toujou kwè gen Bondye, li p ap kite m, li p ap abandone m. Alafen sa k te vin pase, m te arive tonbe nan men ice. Ice, nou tout konnen l ki se ajan imigrasyon, yo p ap voye w nan men ice jis pou blag, tankou yo voye w jodi demen pou lage. Non. Depi yo voye w nan men ice, ou gen, m p ap menm di 50 50, ou gen 80 a 90 pousan chans pou ke ou menm pou tounen nan peyi w. 10 pousan chans lan, se sèl Bondye oubyen lwa, si w kwè ladan. Mwen menm mwen pase yon bon tan nan men ajan imigrasyon yo, m pase anpil bagay nan lavi m, kote ke m menm antre nan prizon kwokodil la, Alcatraz. Alafen, sa k te vin pase, nou ka wè l sou rezo a, anpil moun ap di yo depòte Young Black, Young Black ap manje chen janbe Ayiti, menm si m ta manje chen janbe, m pa wè gen yon pwoblèm ki nan sa, paske m se yon vrè Ayisyen. Gen moun ki menm di yo wè m Okap. M te menm wè yon kòmantè yon moun ki di li wè m, li salye m, m pa reponn. Nan videyo sa, mwen p ap reponn nou, ni pa wi, ni pa non, èske m depòte. Sèl sa m ap fè, m ap pran kamera m, m ap sòti, m ap montre nou figi lari a, epi nou menm, n ap jwenn repons la. Sa se figi lari a, nou ka wè jan lari a ye. E tou nou ka wè tou de machin mwen yo la, men youn, men lòt la, men kle yo. E videyo sa m ap anrejistre l jodi a ki se 6 desanm, egzakteman a 2 zè boul PM. Kisa sa vle di nou? Young Black still Etazini, leta pa vin pran machin Young Black, bank pa vin pran machin Young Black, e m pa manje chen janbe Ayiti. Pou m byen di nou, m byen anvi al pran ti chen janbe anba, men pou le moman, m still nan peyi Etazini. M panse nou gen ase prèv. Kounye a, ann antre anndan pou n fin pale. Nou tout ka poze tèt nou kesyon kòman m fè libere? Kòman m fè still nan peyi Etazini? Men mwen menm mwen pa konnen. Paske jij te gentan siyen depòtasyon, m te gen anviwon 5 avoka m kontakte, yo di yo pa ka fè anyen pou mwen. Epi m di, ok, pa gen pwoblèm, m pral Ayiti, m pral rekòmanse nan lavi m, m gentan fè plas mwen lè m desann Ayiti, kisa m pral fè, kòman, kote m ap rete, kote m ap abite, èske m ap konstwi, èske m ap achte, tout plan sa yo te gentan nan tèt mwen. Sa k vin pase, m jis leve nan yon maten. Kite nou gade tout pou n wont menm. Yo di m, Blue Don Diego Lauzin, w ap libere jodi a. Si jan Young Black di a e konsa yo lage l vre aa Young Black genlè e kretyen. Men m te gentan konnen Bondye p ap kite pitit gason l pou kont li nan nenpòt sitiyasyon. E Bondye, m vin kwè nan li plis paske m se prèv de sa. M se prèv. Lè w pase devan jij, jij la gentan di ou depòte. Sa vle di w ap jis tann yo vin pran w pou w ale. Epi lè yo vin pran w lan se deyò yo mete w. Sa se yon bagay. Pa gen lòt bagay ki ka fè l ankò ke Bondye. M pa t ap gen pwoblèm si m desann Ayiti, men se pa t nan sitiyasyon sa pou m te desann Ayiti. Pa bliye, m renmen peyi m e Bondye ban m kapasite nan nenpòt peyi pou m viv. Nan nenpòt peyi m ye a m ka viv. Men m pa t vle desann konsa nan sitiyasyon sa. E Bondye konn sa, se sa k fè jodi a li mete m deyò. Li fè m sòti. M ap di w mèsi anpil, mèsi, mèsi pou sipò. Mèsi pou tout mesaj yo. Young Black.